Aprè chante, ki lòt wòl Medjy jwe nan Enposib? M jwe pyano, m fè pwodiksyon, m ta di w mizik yo, mizik Enposib yo, nan estidyo, tout bagay. Pou ki djaz oubyen atis solo Medjy ekri deja? Sandro, N'oublie pas. Medjy, solo angaje ou konplike? Solo, wi. A ki laj ou te kòmanse chòv? 17 an. Èske sa rive deja yon fi di l ansent pou ou? Wi, sa rive. Yon atis ou manje lakay li men ki pa nan Enposib. Richard Cavé, misye ban m anpil kinowa. Eksplike nou yon move rèv ou te fè. Monchè, menm reyalite ka kout la, mwen m fè rèv la, men Niko ki te pran bal. Anraje. Yon mizik Carimi renmen anpil. Beng beng. Di nou yon bagay yon moun pwòch ou toujou ap repwoche w pou li. Pa reponn WhatsApp mwen. Si w ta gen 10 000 dola ameriken, ki premye depans ou t ap fè avè l? Chè, m t ap achte yon pil manje pou lakay la, yon pil manje pou katye a, paske peyi a gen dwa lòk sou mwen nenpòt lè. Nan ki peyi ou santi w pi alèz, Kanada ou Ayiti? Ayiti monchè oh. Ki plezi w jwenn nan bay medam yo po lanwi? Menm plezi yo jwenn nan. Ba nou non yon liv ou li deja. Gouverneur de la Rosée. Konbyen kòb w achte telefòn ki nan men w kounye a? Thompson li ye wi tonton. Yon komedyen ayisyen w renmen anpil. Panch! Èske w gen dèt nan moman an? M gen. Pa ba w manti. Depi kilè w manje kasav ak manba? Sa fè yon ti tan wi menn. Sa fè yon ti tan. Paska ou Rey Remon? Tou de bon. Tou de bon. Yon fi nan Etchen Malan ou gen crush sou li. Felicia bèl wi papa. Ki dènye fwa w di yèm on fi? Anvan m vin la. Ki pi gwo pwoblèm Ayiti pou ou nan moman? Chè, nou gen pwoblèm politik, nou gen pwoblèm mizè. Dènye fwa w te kriye, se te pou kisa? Manman m ki bay m non Dieu seul me voit. M ap eseye ba l manti, di l e pa vre, li pa kwè m, pete on kriye piti. Ki ekip ou nan NBA a? M renmen Golden State. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Pise gaye pa kimen. Alisha Morancy ou Gabriela? Tou de bèl wi. Sa rive w deja w sibi harcèlement de yon fi? Oh, nòmal monchè. Konbyen atis k ap sou pwochen albòm Enposib la e kilè l ap soti? M gen 3 atis, m poko konn kilè l ap soti. Yon vil nan peyi a w poko vizite? M al anpil kote, man. M poko al Zabriko. Kisa w panse de fidelite? Se yon bèl bagay. Ou gen 3 non. Youn, ou t ap marye avè l, lòt lan, ou t ap twonpe moun ou marye avè l lan, e twazyèm nan, ou t ap tire l. Florence, Blondedy, Rutshelle. M marye a Florence, m tiye Blondy, m twonpe moun m marye avè l la, Rutshelle. 4 fwa 3. 12. Bon m sou de bò oubyen defo? Tou lè de. Tou lè de bon. Si w t ap chwazi 2 DJ ayisyen, kiyès ou t ap pran? Baz mwen, Boulèt, K9. Kisa w panse atis ou ye a ak popilarite w genyen an ba w kòm privilèj sosyal? Li pèmèt mwen gen yon vwa, sa vle di m ka pwone de bagay ki pozitif. Yon kalite w genyen ki ba w valè nan je zanmi w. M onèt anpil, gen de fwa m twò onèt menm. Èske w konn fè manje pou mennaj ou? Monchè, m ap fè omlèt pou li, m ap fè ze brase, m ap fè spageti pou li. Aprè sa, sa fini la. Èske mizik Maji a se te pou yon moun espesyal ou te ekri l? Non, se te istwa yon bon patnè m avèk yon moun. Yon jèn atis ou te dekouvri sou entènèt la? Christopher Martin, yon Jamayiken. Ki dènye fwa w bloke yon moun? Sa fè yon mwa. Èske Enposib gen ide rete stab byen a minèt? M pa konnen non, sa depan de jan peyi a ye.